Bonjou, bonswa a tout moun ki pran plezi pou koute nou nan mond lan. Jodi an nou pral pale de fenomèn ensekirite a. Toudabò fè n konnen sekirite se yonn nan premye byen piblik yon popilasyon li menm genyen. E san li, pa gen kenn posiblite pou nou kreye richès, pa gen kenn posiblite pou nou devlope. Pa kont, nou kapab konstate nan peyi nou, ensekirite an fè raj. Ann chèche konprann jodi an poukisa. Poukisa ensekirite olye de sekirite? Gen bagay pou n konprann, ensekirite an pa egziste jodi an. Ann Ayiti, li pran diferant fòm. Lè n pran pa egzanp sou lè Duvalier, ensekirite sa a ki te kreye pè kay moun yo, nou te gen enpresyon sosyete a an pè, en, li te kreye pa milisyen yo. Donk mesye yo te milisyarize peyi a. Aprè lè Duvalier, ou pral genyen yon bon peryòd kote ke militè yo o pouvwa, ebyen nan moman sa a, yo te atache peyi a. Yo te itilize des attachés. E aprè, ou pral genyen yon peryòd Lavalas, ebyen, yo menm, yo te chimerize peyi a. E finalman, jodi a, yo gangrene peyi a. Donk, tout sa yo se de evolisyon nan ensekirite a li menm ann Ayiti. Men lenpòtans, kèlkeswa sa k ap fèt la, se rive konprann poukisa. N ap viv nan yon peyi kote ke nou gen yon ekonomi machann ki pran plas yon ekonomi pwodiktif. Ekonomi machann sa a ki pwal fasilite pa de madansaran entènasyonal, e lè n pale de madansaran entènasyonal, pa egzanp mwen manman m se yon ansyen madansara. Donk li te konn ay achte chabon Derac pou li vin vann Okap, li te konn ay achte poul otou pou li vin vann Okap. Anben moun sa yo, donk se madansara lokal. Ebyen moun sa yo se de madansara entènasyonal. Yo achte diri aletranje pou vin vann ann Ayiti, yo achte fè, siman aletranje pou vin vann ann Ayiti. E anpil nan yo, se de bagay nou te kapab fè sur le terrain. Donk otomatikman ou gon ekonomi konsa, ebyen yonn nan bagay pou fè fò w fè sou konsomatè yo se ensekirite. Fè peyi sa a li menm li trè enstab pou jistifye la montée des prix des marchandises. Donk se yonn nan eleman, rezon ki fè ensekirite sa a pran plas anndan peyi a. E paralèlman, ensekirite sa a tou, kòm moun sa yo se achte vann y ap fè, p ap ankouraje de envestisè etranje, moun ki ta anvi vin envesti ann Ayiti, vin pwodui ann Ayiti. Donk, si w gen yon peyi kote ensekirite ap fè raj, si w gen yon peyi kote Leta ki aple a fè respekte lwa, yo menm pa respekte y, donk pa genyen moun k ap soti lòt kote pou ta vin envesti anndan peyi sa a. kontrèman a la Repiblik Dominikèn, hein, yo bezwen sekirite a yo menm, yo bezwen stabilite a yo menm, paske yo se pwodui y ap pwodui. Donk, lè gen enstabilite, lari bloke an Repiblik Dominikèn, sa fè tou gen dè milya de peso ki pedi pa jou. Paske fè ouvriye jwenn lari a lib pou y ay nan izin yo, pou yo pwodui ze, pou yo pwodui spageti, pou yo pwodui salami, pou yo pwodui fè siman pou voye vann ann Ayiti. Donk yo, yo gen enterè pou gen stabilite. Kontrèman a mafya ki kenbe ekonomi sa ann Ayiti e ki kidnape tou Leta ayisyen, yo pa gen enterè sa a ke Dominiken oubyen lòt pèp genyen nan sekirite lakay yo, ki se yonn nan pi gwo byen piblik yon popilasyon. Donk, tankou m di, ensekirite sa a li menm, li pran fòm gang jounen jodi a, paske se meyè fason mesye dam opouvwa yo, mesye dam ki gen kontwòl Leta sa a, ki gen kontwòl ekonomi an, ki gen kontwòl dwann yo, ki gen kontwòl antrepriz finansyè yo, yo menm, se sa k ap fè yo byen. Se ensekirite a. Se meyè fason yo kapab kenbe pouvwa a. Pa bliye apre 86, yo di nou rantre nan yon dinamik demokrasi. Yon demokrasi ki nan enpas, paske pa gen kenn posiblite pou pase de diktati a demokrasi san yon tranzisyon. Donk nou vin nan yon tranzisyon san fen, paske nou panse nou nan demokrasi. Nou p ap ka antre nan demokrasi san pou nou pa admèt pou nou fè yon tranzisyon, e tranzisyon sa a, se moman pou nou jete lè baz enstitisyonèl k ap garan de demokrasi a. Donk, sa vin fè ke, piske nou di nou nan demokrasi, yon bagay makiye, a se moman la, mesye yo fè yo ekate yo de mwayen de presyon yo ou de represyon yo nan sosyete an, paske si yo di nou nan demokrasi, pwal gen posiblite pou rann kont lè w fè fòfè. Men lè kounye a la a, se yon bandi nan lari a ki tiye w, donk pa gon kesyon de dwa imen. Ou pa ka di se X, ou pa ka di se entèl. Donk se sa ki fè ke, ke se swa Duvalier, ke se swa Aristide, ke se swa jodi, jounen jodi a Jovenel, yo toujou ekate enstitisyon legal yo ki se lapolis, lame, pou yo kreye pwòp mwayen de represyon pa yo pou yo kenbe pouvwa. E se sa ki fè ke ou wè la a, nou genyen de gang ki pran plas lapolis e ki ap fè de dega. Donk m vle di nou jodi a, si n vle gen sekirite anndan peyi sa, pou fasilite kreyasyon de richès, sètadi devlòpman peyi sa a, fè nou divòse ak mòd ekonomi machann sa a, pou nou rantre nan ekonomi pwodiktiv, e se la a n ap kapab tou genyen de lòt klas politik ki emèje, ki kapab fasilite nouvo sistèm sa a. Donk nou p ap soti nan ensekirite sa a toutotan nou pa dakò angaje nou e sakrifye nou pou nou fè ripti sa a. Mèsi.